huissier audiential. Se menm bagay. Men la sèl diferans, lè huissier audiencier sont budgétisés par l'État, tandis que on ne donne rien aux huissiers exploitants. Or, yo fè menm bagay. Se pou rezon sa, nou ekri plizyè minis jistis. Nou ekri plizyè minis jistis, n ap reprann sa ankò. Nou ekri plizyè minis jistis. Nou di yo, en vertu de l'article 50 du décret 22 août 95 déclarant les huissiers exploitants prennent rang après les huissiers audienciers, cela veut dire quoi? Huissier audiencier yo devan, huissier exploitant yo dèyè. Sou sa, nou te ekri minis Bertho Dorcé dès-lors. Nou te di l, minis, vi ke la lwa fè remake se huissier audiencier yo ki devan huissier exploitant yo aprè, yo pa kapab ap travay pou yo pa touche. E kòm si n ta konsidere ce sont des hommes qui se trouvent à côté de la DGI qui cherchent de l'aumône. Sa yo rele raketè yo. Nou di nou p ap ka dakò sa, byen ke lejislatè a te prevwa de tip de huissier yo. Nou di, minis, ann fè yon sirswa sou nominasyon huissier yo, teni kont an pati de huissier eksplwatan ki nome depi 10 an, 15 an, 20 an, 30 an, k ap travay, ki pa touche. E pafwa, huissier sa yo rele huissier eksplwatan yo, yo siyifye sitasyon pou komisè gouvèneman an. Ki sa sitasyon an? Se lè komisè di gouvèneman an sezi de yon dosye ki soti nan yon tribinal de pè, epi komi pakè an gen pou misyon transfere dosye a pa devan le commissaire en chef, komisè an chèf lan gen pou obligasyon distribye le dosye pa devan les substituts, paske tout tribinal yo, sivil yo, gen yon komisè an chèf e plizyè sibtiti. E se sibtiti an komisè an distribye dosye an ba li, ki gen pou misyon prepare rekizitwa l. Prepare rekizitwa l, di sa l konprann de dosye an, paske se komisè gouvèneman an ki sezi de dosye yo, dosye penal yo, avan menm ke jij yo touche de li. Kiyès ki pral egzekite an pati sitasyon sa yo, lè komi pakè an fin prepare l? Se isye yo. Pa egzanp, nou Pòdepè. On isye ki gen yon sitasyon, pa egzanp, ki genyen 15 eksplwa oubyen 5 eksplwa, sa depan de tay dosye a. Lè n pale de eksplwa, kantite de moun li pral siyifye. On isye pral sot la, l prale Jan Rabèl. Yè m t al Jan Rabèl, m wè an pati konbyen kilomèt m pakouri soti Pòdepè al Jan Rabèl. Isye a pa gen yon moto, li pral fè l apye. Or, lalwa fè remake, l'acte doit être signifié à jour fixe. Vle di, si gen Andre ki abite Mawouj, Malèn abite Bèdehèn, pa egzanp, et tant d'autres, fòk ak sa siyifye yon sèl jou. Se pou rezon sa a ki fè ke nou pa vle bloke lajistis, paske nou se yon aktè enpòtan nan sistèm jidisyè la. Men, si otorite yo pa konprann travay isye yo ap fè nan sistèm nan, nou oblije fè des arrêts de travail. Arrêt de travail la se pou di non, kondisyon de vi yo pa bon. Grèv lan se lòske minis yo, oubyen minis lan, pa rantre an kominikasyon ak nou pou tande ki pwoblèm ke nou genyen. Yon isye pa egzanp ki nan tribinal. Paske tout moun ki pèsevere demen si Dye vle gen pou yo reyalize kanmenm nan lavi. Nou la? Pa egzanp, gen anpil moun ki te kòmanse nan batay, yo kòmanse batay la, apre sa yo kanpe. Lè yo kanpe, yo di, apre sa yo di si yo te konnen. M di w, kenbe nan travay ke w antreprann pou nou an, sa vle di ke sa p ap pèdi. Paske o nivo de Jeremi, m wè w pran sa an chaj, o nivo de ofisye a ki pran frap la, e o nivo de tout lòt kote yo tou, ou kenbe fèm ansanm avèk yo. Nan ministè a, ou pote plent, ou fè sesi, ou fè sela, sa se trè bèl. Se menm jan Maten Ini ap fè l pou grefye yo, ou menm ou fè l tou, sa vle di ke nou santi nou kontan. Men, sa vle di ke gen de bagay tou ki pral plis konkrè pou antreprann plis pou nou. Pa egzanp, m wè, pa egzanp, kòm konfrè a sot di l la, nèg yo trete nou an paran pòv. Se vre, yo trete nou an paran pòv. Paske sa m ap di w la la, paske lè w ap gade sou sa jij yo, nou pa di nou ta touche menm kapik yo. San nou menm, pa gen tribinal non. Ou konn ki yon esè ki fè on lè, prezidan? Mwen gen konfrè m, Evens, ki fin mete tribinal nan men m. Li fin prepare tout bagay. Men kounye a vin gen yon emergency ki sòti. Li pa di m sa. Kounye a, men kote li sòti, e mwen menm. Ou konn sa m fè, prezidan? W ap tande m? M te kanpe bò la, m deplase. M al kanpe yon kote. Kounye a, m fè y ap chèche m kounye a. Y ap chèche, piske lè yo pa wè l, kounye a y ap chèche, yo di, a, kote Nicolas? Kote ofisye a ki te la? Kote Jòj? La menm lè m gade, yo di men mwen, m di, a, m di wè kòman nou gen yon grann enpòtans. M di wè kòman ofisye yo gen yon grann enpòtans e n ap minimize yo. Poukisa nou pa reyini nou twa? Komisè a, ministè piblik, jij la, e grefye. Poukisa nou pa reyini nou twa? Paske travay la pa ka fèt ak twa moun. Se kat moun ki chita ansanm ki pou fè l. Lè sa a, poukisa tou nou minimize yon pati ladan l, nou valorize lòt pati yo? Sa vle di yo se moun, nou menm tou se bèt. E nou pa bèt. San nou menm, pa gen tribinal. San nou menm. Se sa k fè tou n ap mande w pou fè yon travay anplis pou nou. Byen ke l difisil, travay la difisil anpil, ekstrèmeman difisil. Men m konnen ou se yon òm de konbatan ke w ap batay pou nou rive nan sa nou vle an. Ou la? Entènot yo, e se avèk yon kè tris, aprè yon long toune ke nou te fè dan Gran Nò, nou te vizite isye yo, chita pale ak yo o Kap Ayisyen, tribinal seksyon Nò, tribinal seksyon Sid, parkè e lakou dapèl du Cap Haïtien, nou te vizite Wanament, nou te rankontre avèk Orelus Richard nan rankont nou te fè nan Fondasyon Chelen. Nou ap aprann avèk tristès ke nèg ak zam yo pa rive idantifye tante pou ta etenn lavi konfrè nou Huissier Orelus Richard. Lè se pa komisè gouvèneman ki fè trafik denfliyans sou isye yo, tanto se polisye. Jounen jodi a, se nèg ak zam nou pa rive idantifye ki tire konfrè nou nan ponyèt dwat li. N ap mande avèk otorite jidisyè yo pou yo dilijante yon ankèt prese prese pou yo kapab idantifye vagabon san fwa ni lwa sa a ki anvizaje pou ta etenn vi nou konfrè Orelus Richard. Se te yon rankont ki te trè friktye, men se konsa tou rankont lan li trè tris tou. Nan tout tribinal nou vizite yo, nou te kominike avèk sekirite nan ministè de la jistis yo, y ap denonse diskriminasyon ki ap fèt sou yo enpòtan pa rapò avèk isye CSPJ, eskize mwen, sekirite CSPJ mete nan tribinal yo. Nou konnen gen des agents de sécurité CSPJ mete nan tribinal yo, konsa tou gen des agents de sécurité se ministè an ki nome yo. N ap mande pou otorite nan ministè de la jistis teni kont de responsablite sekirite sa yo, jan n te fè remake l deja. Nan tribinal lan, se sekirite yo k ap sekirize nou avèk lapolis nan tribinal lan. Pafwa, polisye yo deyò, men sekirite ministè de la jistis yo, yo avèk nou. Si ministè de la jistis e CSPJ, sekirite ministè de la jistis yo, fòk yo touche a egalite. Tarif kòb sekirite ministè de la jistis yo pa kapab enferyè avèk sekirite ministè, sekirite ki depann de CSPJ yo. Nou vizite lakou dapèl Kap-Ayisyen. Nou pral etone popilasyon k ap koute nou la a, nan Wanament, Grann Rivyè di Nò, Sodo, tout 18 jiridiksyon an elatriye. Kou dapèl Kap-Ayisyen gen on grenn isye odyansye. Li te de 2 grenn isye odyansye, gen yonn ladan yo ki mouri, depi lò yo pa janm ranplase l. N ap mande pou ministè de la jistis, pa rapò avèk korespondans nou te voye ba li, kote nou te rekòmande l yon ansanm de isye eksplwatan ki ap travay nan pwofesyon an, sa fè depi byen dè tan, pou l teni kont de korespondans sa a nou te voye ba li yo. Se pa moun nou chèche nan lari, men se isye eksplwatan ki ap travay depi byen dè tan, e men kou dapèl Kap-Ayisyen bezwen isye. Nan tribinal premyè enstans Kap-Ayisyen, li genyen 7 isye eksplwatan, pou 7 isye odyansye, pou 18 komin nan depatman Nò a. N ap mande osekou. Lè yon isye o Kap-Ayisyen soti o Kap-Ayisyen nan pakè pou li ale Bò Mago, Obòy, Limonad, elatriye. Pou l al siyifye akt a pye. E nou kapab konprann pou yon isye soti o Kap-Ayisyen pou li ale Tibouk Obòy, pou ale Mangra, pou l ale Limonad, Katye Mòren, Grant Rivyè di Nò. E gen de, lè nou pale de Grant Rivyè di Nò, Grant Rivyè di Nò se yon lòt jiridiksyon nan Kap-Ayisyen. Men gen de kote nan Grant Rivyè di Nò ki depann de jiridiksyon di Kap-Ayisyen. Nou mande minis jistis lan pou ke li pran an kont revandikasyon isye yo, kote ke nou te mande moto pou tout isye yo. Nan rankont nou te fè avèk Mèt Patrick Pélissier, 18 fevriye 2025, nou te di l isye yo bezwen moto, se yon obligasyon. Li te reponn ak revandikasyon nou yo. Dèlò, DA te la, DAJ te la, direktè jeneral la te la. Lè n t ap di l kòman nou te siyifye dosye prezidan feu Jovenel Moïse avèk anpil difikilte ki gen plis ke 30 a 40 ekswa ki te ladan l. Si nou pa twonpe, les actes sont là. Malerezman, li te di l ap rantre an kont pou l te kòmanse ban nou moto. Sa poko janm fèt toujou. E nou di avèk otorite nan ministè la, pi presizeman minis jistis la, si avan ouvèti, la réouverture des tribunaux, li pa kòmanse dote isye yo moto, nou ap kontinye avèk modòd de grèv lan ki nou pa t ko janm leve. Nou te fè yon arè, men nou potko leve grèv lan. Si li pa bay moto avèk tout isye yo nan peyi a pou yo siyifye akt komisè gouvèneman yo, n ap kontinye avèk modòd grèv lan. Paske yon isye pa ka soti Pòdepè pou li al siyifye yon akt Jan Rabèl, BDN, Mawouj, elatriye. Yon isye pa ka soti Okap pou l al siyifye yon akt Sentàn. Sa c'en est trop, fòk genyen des moyens de transport. Fòk ministè de la jistis dote tout pakè nan peyi an mwayen de transport pou ke ak ki depann de komisè gouvèneman yo, lè pakè an sezi de yon dosye, lè rekizitwa komisè gouvèneman sibtiti fin prepare, lè komi pakè prepare sitasyon, lè isye pral siyifye akt yo, fòk isye yo jwenn moto, se pa kò di deli. Isye pa gen dwa kouri moto Kòdi Deli. Non, nou di non. Si lòt aktè yo gen machin nèf, kòm travay isye yo pa ka fèt a machin pou le moman, men nou mande moto pou tout isye yo. Nou mande pou isye eksplwatan yo nome kòm isye odyansye. Nou mande ogmantasyon salè pou isye yo. Jounen jodi a, 21èm syèk, yon isye pa kapab ap touche 25 mil goud nan administrasyon piblik lan. On bòs mason touche plis kòb ke yon isye ki ap viktim ojoulejou tantativ dasasina, asasina. Malgre bal ap tire, isye nan lari. Lapli ap tonbe, isye nan lari. Nou mande prim de ris pou isye yo. Se isye yo ki nan lari, isye yo pa gen zam. Yo gen on plim avèk on kantite de papye nan men yo, papye sa yo yo rele yo sitasyon, somasyon ak dapèl. Se sa an pati nou ap mande. E nou ap di, fwa dènyè, le 22 nou te Okap, 23 nou te Okap, 24 nou Okap, 25 nou te Wanament, le 26 nou te Pòdepè. Menm 26 la, nou te al vizite an pati Jan Rabèl. Nou retounen menm 26 la ankò, n ale Pòdepè le 28. Nou kite Pòdepè, nou rantre Pòtoprens. Nou rantre nan biwo nou Pòtoprens egzekitif la. E nou salye tout isye, tout komisè gouvèneman, dwayen ki te resevwa nou chalerezman nan jiridiksyon nou te vizite yo. Nou di, ni isye, ni komi pakè, ni grefye, ni jij, ni komisè gouvèneman, ni sibtiti, nou se aktè nan sistèm nan. Nou yonn pa kapab travay san lòt. E odela, isye yo se kòmansman e yo se finisman yon dosye k kòmanse tande nan tribinal. Si isye a aprè arè òdonans, aprè òdonans, aprè arè de debè, si ak yo pa siyifye, poko janm genyen desizyon. Se apati de la dat de la siyifikasyon dè zarè, dè kou, dè òdonans, genyen jijman ki te fèt. N ap mande minis jistis la e n ap tou alanse tou avèk 9 otorite nan CPT a. Nou te voye stati sendika isye an ba yo. E n te voye l bay premye minis lan tou pou yo te statye sou li an konsèy dè minis. E kòmsi otorite sa yo pa konnen wòl e atribisyon yon isye nan sistèm jidisyè la. Yo pa janm statye sou li. E menm yon korespondans responsiv, yo pa menm voye ban nou. Petèt, yo ta ekri nou, pou yo ta fè nou konnen ke yo te touche an pati de dosye a. E nou felisite an pati tou minis Patrick Pélissier nan ka Marie Yolande Paul ki te viktim, li te ekri nou korespondans responsiv. Se pa fasil pou wè pou ekri otorite, yo ekri nou, nou felisite l. Men n ap mande l tou, dosye Cinéa Jean Lémy an, li poko fè chemen l. Nou ta renmen dosye Cinéa Jean Lémy nan Grandans fè chemen l. Dosye Orelus Richard tou, ki viktim pou le moman nan Wanament, li te avèk nou Wanament. Men jounen jodi a, li viktim. N ap mande ke ak sa a, li pa rete san pini. Mèsi. Men si te vin di w sa, ou ta va akonpaye. Si vrèman ke viktim nan bagay bay pastè yo. Bay pastè yo. Bon, mwen m pa konnen. Ou konprann? Mwen m la m pa konnen. Lè misye te sinifye, ou wè kote yo lage sou li, li t ap kouri ak. Mwen m pa gen kote m pa pral sinifye. Depi yo voye m, m ap al sinifye. Paske mwen m pa gen, moun nan bay sinifye, li pa lèdmi. Kote yo voye m, m pa prale. E fò m fè l. Se pou sa m la. Men si w viktim, kiyès ou panse k ka ba w jistis? M ap chache yon jan pou m pale kanmenm. Se yon isye m ye, se yon pè fanmi mwen ye. Paske fò w konnen jan w pale ak moun. Gen de kote w ale, se ou menm si w al monte otorite w, ou pa ka konnen jan pou pale avèk moun nan, pase fò w gen dyalòg, se moun ak moun nou ye, menm si lèt la te monte, l ap debòde, men depi w bay fò l bese. Pase m rankontre sa plizyè fwa. Ou di m ou se isye tribinal premyè enstans de Pòtoprens depi apwoksimativman 22, de Kap Ayisyen? Depi 2004. Depi 2004. Ou kapab bay non pou tout isye yo epi tout zanmi entènot, tout medya yo kapab wè Apati ki non ou? Mwen se Jean Baptiste Mésidor. Jean Baptiste Mésidor. Isye? Isye tribinal premyè enstans Kap Ayisyen. Apati. Nou remèsye w. Se mwen pou remèsye w.